Toupatou sou tè a, cette femme-là a fait chauffer le monde avec la chanson Jérusalem. Mizik afriken, Afrik di Sid. Non pa l se Noncedo Londolozi. Ooh, Londoloze. Kolaborasyon Master G ki n ap gade nan foto a la. 26 an, li se pwodiktè epi se konpozitè. Se yon DJ tou. Mizik sa soti le 13 desanm 2019. Master G ki konpoze mizik sa, li rele Loncebo met vwa sou mizik sa. Sa w tande a toupatou nan mond lan. Daprè estatistik YouTube fè konnen, gen prèske 300 milyon view sou YouTube. Donk sa vle di yo kapab konsidere mizik sa kòm yon mizik ki fè bouje, ki gen plis popilarite ke tout mizik ki deja fèt. Fèt an 94, li gen 26 an daj. Jerusalema ikhaya lami, se Jérusalem est ma maison. Kolose, Sauvez-moi. Tout platfòm. Mizik pa gen baryè. Menm ke tout nasyon nan 236 peyi a nan ak tèritwa a pa konnen kisa mizik la di, men yo te jwenn feeling, yo te imite l, yo te danse l. TikTok, Twitter, Facebook, YouTube, tout moun nèt voye mizik sa moute avèk koregrafi. Sa se yon prèv ki gen talan. E dam sa avèk tout Master G vin milyonè. Sa sa aprann nou? Sa aprann nou ke mizik, talan, mennen nou byen lwen, kapab kraze baryè, nou dwe konn sa n ap fè. Pa chante pou chante. Il sifi ke w gen talan, travay, travay. Donk jodi a, Londolozi, Loncebo, Master G, y ap rejwi, kè yo kontan paske tout nasyon sipòte yo. Nou menm Ayisyen, ann sipòte atis pa nou, talan yo, ba yo bourad, ankouraje yo, lè yo fè yon mizik, ba l valè, tande l. Lakay nou pa ban nou valè, l ap difisil. Ann fè sa.